Mwen te poze 2 kesyon yè, mwen te di kèlkeswa moun ki jwenn li an, kèlkeswa moun nan t ap viv ann Ayiti, Ozetazini, Repiblik Dominikèn, Brezil, Chili. Donk, kèlkeswa moun nan ki te reponn kesyon yo, m te mèt jwenn 15 moun ki te reponn li, m pa t ap gen pwoblèm. Men koulye a, fwa sa gentan pase paske m gentan kontinye yon nouvo videyo. Repons kesyon yo se, premyè kesyon an se te, Que signifie Bombardopolis? Bombardopolis signifie ville de Bombarde. Bombardopolis signifie ville de Bombarde. Anplis mwen te poze tou pou moun nan te di m ke konbyen tan Bombardopolis genyen depi l fonde. E donk si nou te entèlijan, nou t ap wè kesyon an nan tit videyo a, ke m te di Bombardopolis gen 257 lane depi ke li te fonde. Bonjour, bonswa entènèt, kòman nou ye? Se avèk menm plezi a ke Elfonel TV retounen pou yon nouvo videyo d'infòmasyon. Donk Elfonel TV se yon lekòl. Elfonel TV se yon lekòl depi w bezwen aprann vin koute Elfonel TV. Pataje videyo Elfonel TV yo bay lòt fanmi w zanmi w konsa anpil moun ap enfòme de Elfonel TV e n ap konnen anpil bagay ke nou poko konnen. Brèf, jodi a nou te pwomèt nou ke n ap pale de komin Bombardopolis, nou te pale de ekonomi, nou te pale de, n ap pale de ekonomi, n ap pale de seksyon. Nou pa konnen, nou p ap fè videyo a twò long, nou pa konnen si n ap gentan fè, wè tout. Si nou pa gentan wè tout jodi a, kanmenm, n ap wè l nan yon lòt videyo denfòmasyon. E Bombardopolis te elve o ran de komin oubyen Bombardopolis te komin le 17 octobre 1821. Se lè sa a Bombardopolis te komin. Pa bliye, pa bliye, m gen kesyon pou nou e m ap bay prim. Gade videyo a jiska lafen. Nou te di ke nan videyo avan an, ke Bombardopolis te fonde an 1764. Nou te di ke de 1764 a 2021, sa fè Bombardopolis 257 lane depi l fonde. Jodi a se pa sa nou di, jodi a nou di yon lòt bagay. N ap pale de lè Bombardopolis te komin. N ap pale de lè egzakteman Bombardopolis te komin. Ki lè Bombardopolis te komin? Bombardopolis te komin le 17 octobre 1821. De 1821 a 2021, sa fè Bombardopolis 200 lane, sa fè Bombardopolis 200 zan oubyen 200 lane depi ke Bombardopolis rele komin de Bombardopolis. E, men, nan lè sa a, Bombardopolis te komin nan, sou kou, kiyès ki t ap gouvène Bombardopolis? Kiyès, sou ki gouvèneman? Se te sou le gouvernement Jean-Pierre Boyer. Bombardopolis te komin sou gouvèneman Jean-Pierre Boyer. Ok? Men Bombardopolis, c'est donc l'une des plus vieilles communes de la République d'Haïti. Bombardopolis se komin ki pli vyèj, pli vyèj dans la République d'Haïti. Mesye, koute byen wi. Nèg Bonbad mwen yo. Moun Bonbad mwen yo, koute byen wi. Paske nou dwe respekte Bonbad, bay Bonbad valè l, bay Bombardopolis valè l. Paske Bombardopolis c'est l'une des plus vieilles communes de la République d'Haïti. Se yon komin ki vyèj, pli vyèj de la République d'Haïti. Li te rive komin, li te rive plase o ran de tout komin yo le 17 oktòb 1821. Nou sot di ke le 17 oktòb 1821, a, bon, nou sòm an oktòb, a oktòb 2021, sa fè Bonbadopolis 200 lane depi l te komin. Mwen ta ankouraje pitit Bonbad yo, oubyen kèlkeswa w pa pitit Bonbad, gen anpil enfòmasyon nou dwe konnen yo de Bonbadopolis, de lakay nou. Ou konprann? Paske gon sètèn istwa ki toujou enpòtan e menm trè enpòtan pou nou konnen. Paske lontan, gon sètèn nan istwa sa yo, nou te ka konnen kòm nou menm ki t al lekòl. Men koulye a gen anpil nan timoun nou yo, pitit mwen, pitit kouzin mwen, pitit frè m, pitit sè m, pitit zanmi m, p ap konnen istwa sa yo, paske sa k rele Ayiti a l fini. Ou konprann? Sa k rele Ayiti a l fini. Men si nou ta mete, pran istwa Ayiti, nou mete l an plas pou tout moun ap li l, ap gade l. Donk nou menm etanke nwa oubyen nou menm etanke Ayisyen, nou t ap gen anpil valè o zye lemond. Koulye a nou pa gen valè nan zye mond lan ankò. Pa bliye m di nou ke Bonbadopolis se te yon vil ki pli vyèy komin. Se te yon komin ki te pli vyèy nan Repiblik Dayiti. Donk, m p ap gen tan antre nan seksyon an jodi a paske m pa vle videyo a twò long. Men, m ap fè w konnen ke an 2009, Bonbadopolis te gen yon popilasyon ki se te 29 600 abitan. Bonbadopolis an 2009 te gen yon popilasyon ki se te 29 600 abitan. Li te gen yon dansite de 159 000 abitan pa kilomèt kare. Donk, enfòmasyon sa yo enpòtan pou nou konnen. Enfòmasyon sa yo trè trè enpòtan pou nou konnen. Ban m gade si m ta gentan fon kout pye nan komin nan. Komin Bonbadopolis, li konpoze de yon bouk. Li konpoze de yon bou, an kreyòl la, li konpoze de yon bouk. An nou di l konsa. E li gen 3 seksyon kominal ladan. Li kreye yon bouk e li gen 3 seksyon kominal ladan. Nan 3 seksyon kominal la, anndan 3 seksyon kominal sa yo, li genyen 9 abitasyon e gen youn, gen yon abitasyon ki varyab la oubyen ki varye, donk yo poko vin avèk non an. Men, li konpoze de yon bou, li gen 3 seksyon kominal, epi li genyen 9 abitasyon. E un nombre de lokalize, de lokalite varyab. Donk, premyè seksyon an, premyè seksyon an, li rele platfòm. Dezyèm seksyon an, li rele Dèfòj. Epi twazyèm seksyon an, li rele Plèn Doranj. Mwen menm, Elfonel TV k ap pale la a, mwen soti nan Plèn Doranj, nan twazyèm seksyon an. M te konn jwe anpil boul nan zòn sa a. M te konn manje anpil petimi tou, oubyen pitimi. Men, bagay sa yo fini kounye a. Bon, m pa kwè nan zòn sa yo kounye a gen pitimi. Men, nou menm nan twazyèm seksyon, Plèn Doranj, nan Bonbadopolis, nou te konn manje anpil pitimi. Ou konprann? Nou te konn manje anpil pitimi. Donk, awondisman komin Bonbadopolis la, li rele Mol Sen Nikola. Ou konprann? Mol Sen Nikola. An 2016, an 2016, moun ki te majistra ladan, se te Jean Louis Alisca e Desimon Destiné. Donk, se moun sa yo ki te majistra an 2016. Si nou te ka avanse toujou, malgre nou pa fè videyo a twò long, men n ap gentan, n ap fin bay enfòmasyon an nèt de Bonbadopolis jodi a. E ekonomi Bonbadopolis repoze esansyèlman sur la production du charbon de bois, elvaj e de la pèch. Men ki bò ekonomi Bonbadopolis, komin Bonbadopolis la chita. Nan fè chabon, se pa blag non. Chabon, anpil chabon. Depi w te leve andeyò, pa benyen di m ou pa t konn fè chabon. E chabon ede m mwen menm anpil pèsonèlman. Men, ekonomi lakay mwen an, se sa l te ye. Chabon de bwa, peche pwason, elvaj, ou konprann? M te konn gad anpil kabrit, anpil mouton, ou konprann, m te konn gad anpil bagay sa yo. Donk, depateman an, se Nòdwès. Ou konprann? Depateman Bonbadopolis, se Nòdwès. Donk, se tout enfòmasyon sa yo ke nou vle bay nan moman sa a pou Bonbadopolis. Paske, nan awondisman, e pa nan awondisman m t ap di, eskize m, nan rejyon Kapwa Lamò a, se te 2 komin sa yo, se te 2 komin sa yo, Bonbadopolis, Jan Rabèl, ki te arive komin le 17 octobre 1821. Pa bliye, m di nou ke le 17 octobre 1821 a jodi a, 2021, sa fè Bonbadopolis e Jan Rabèl 200 lane depi yo te komin. Donk ki kesyon m ta poze jodi a, m ta bay yon prim. Men si m gentan pibliye yon nouvo videyo, ou p ap ka jwenn prim nan ankò. Kesyon ke m ta poze jodi a, pou m fini avèk videyo a, konbyen tan Bonbadopolis genyen depi li komin? Konbyen tan Bonbadopolis genyen avan, pandan li vin komin? Oubyen pandan l komin nan, konbyen tan l genyen? Dezyèm kesyon m ta poze, kòman yo rele premyè seksyon? Premyè seksyon Bonbadopolis la. Mèsi anpil, ou menm ki t ap gade videyo a. M konnen w deja pral pataje l, ou deja pral kite yon kòmantè, ou deja pral reponn 2 kesyon sa yo. Reponn 2 kesyon sa yo anba yon kòmantè. Epi prive m, si w sispèk ke w jwenn repons lan, prive m, epi m ap lage minit sou telefòn ou. Mèsi tout moun, se te Elfonel TV, love love love!